Non! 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 Leve kanpe! Tout Ayisyen konsène, leve kanpe! Se inakseptab, mesye! Tout Ayisyen konsène, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye, leve kanpe! Non! Non! Ayiti pa ka peri, mesye! Ayiti pa ka fini nan eta sa, mesye! Nou prèske pa moun ankò. Kote nèg Facebook yo, YouTube, Twitter, Instagram, lanse mesaj sa sou rezo sosyo yo. Silvouplè, nou pa ka ankò. Nou pa ka ankò. Mesye, se leve pou nou leve kanpe. Nou pa kapab ankò. Inakseptab, mesye, nou pa ka pran sa konsa. Pa kite kesyon sòvkipe. Pa kite kesyon se ki va la chas fè sa plas. Pa kite kesyon se menm machin e pa menm chofè a. Pa kite kesyon tren ap pase, nou pa konn ki chofè ki ladan l. Se yon peyi difisil. Non, sa revòlte m. Nou tout fè l, nou tout lage l sou paj nou. Se pou tout Ayisyen leve kanpe, pou yo di yo pap pran sa. Se pou tout Ayisyen leve kanpe, yo pa dakò sa. Inakseptab, mesye, pou nou kite yon peyi ap depafini konsa. Kot lopital yo, yo boule, lekòl, elèv pa ka al ladan l, yo boule, y ap pran bal. Non monchè, gèt menn! Oh, sa pa revòlte ou menm k ap gade videyo sa? Sa pa revòlte ou menm ki pral pataje videyo sa? Inakseptab! Leve kanpe! Jou a rive, leve kanpe, tout Ayisyen! Se pou lemond konnen e pou nou voye yon mesaj bay lemond antye. Ayiti p ap peri, yon jou l gen pou l jou. Oh oh, sa l ye la?